Alelouya! Nou glorifye non Bondye yon fason espesyal pou gras li, favè l. Li pèmèt nou yon lòt fwa ankò nou kapab konekte pou nou kontinye avèk konferans ke n ap trete sa fè plizyè jou. Nou bay Bondye glwa pou sa. Nou beni prezans Sentespri Bondye a ki akonpanye nou, ki la. Paske li di, separe de li menm, anyen lòm pa kapab fè. Nou salye legliz Altar de Dios yon fason espesyal. Nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Mwen swete ke nou chak ap bouje trè byen nan lanmou Senyè a. Pa bliye ke nou te wè e 7 so, nou te wè 7 twonpèt, e nou antre nan 7 gode kalamite. Nou te wè premye gode kalamite an, nou te wè dezyèm gode kalamite an, nou te wè twazyèm gode kalamite an, e nou wè aswè a, n ap wè ansanm avèk ou katriyèm gode kalamite a, ki trè enpòtan. Nòmalman ke konferans sa yo, yo la pou ede nanm k ap ret tann retou Jezi Kris yo. Konferans sa yo pa fèt pou tout moun. Yo pa fèt pou tout moun. Yo fèt pou moun k ap tann retou Jezi Kris. Lè moun ap tann retou Jezi Kris, li bezwen konnen kòman sa ye, kòman sa ye, kòman sa ye kounye a, kòman sa pral ye. Trè enpòtan pou nou aprann sa k pral pase nan grann tribilasyon. Pa bliye ke grann tribilasyon pa kapab kòmanse avèk legliz la sou tè a. Fò legliz la ale anvan. Imedyatman ke legliz la ale, ebyen, nòmalman, antikris ap antre. Imedyatman legliz soti, ebyen, antikris ap antre. Se sa k fè, Labib di nan 2 Tesaloni, chapit 2, li fè konnen ke gen yon bagay ki enpeche l manifeste. Lè yo retire sa k enpeche l manifeste an, lè sa a l va manifeste. Se sa k fè aswè a, li enpòtan pou n kapab wè ansanm avèk ou e katriyèm gode kalamite an, ki trè enpòtan, e dega ke li fè. Trè enpòtan. E an nou li, an nou li ansanm avèk mwen. Pa bliye se frè w, frè w k ap sèvi w, frè w, frè Steven Bernard, pou gras e favè Bondye, Bondye fè nou gras, nou anfas legliz Altar de Dios. E pa bliye ke legliz Altar de Dios se yon legliz ki sitiye l nan komin Renca, Santiago, Chili. Mwen di sa se paske m konnen se pa sèlman e manm legliz Altar de Dios k ap tande e pwogram nan, genyen moun toupatou k ap tande pwogram nan pou la glwa de Dye. Pa bliye ke pwogram sa, se pwogram Une voix prophétique dans le désert. Une voix prophétique dans le désert se yon pwogram ki anchaje pou enstwi moun ki prale nan syèl. Enstwi moun ki prale nan syèl pou yo konn kòman pou yo kapab sèvi Bondye. Trè enpòtan. Paske tan an fini sou nou, a nenpòt moman, legliz ap anlve, legliz ap tounen lakay li. Se sa k fè mwen ap konseye, mwen konseye chak frè, chak sèvitè Bondye ki gen opòtinite, chak sèvant Bondye, e ke Bondye fè gras pou tande pwogram sa a, kenbe fèm nan Lesenyè, chèche viv dwat devan Bondye. Pa kite anyen fè Bondye pran lisans ou nan men w. Toujou bat pou pa pran kontravansyon nan men Bondye, paske ou pa konn kilè e ni ki jou twonpèt lan li va sone pou legliz la tounen lakay li. An nou li Revelasyon chapit 16, vèsè 8 a 9. Revelasyon chapit 16, vèsè 8 a 9. Li di konsa, katriyèm zanj lan vide gode pa l la sou solèy la. Sa te bay solèy la pouvwa pou l te boule moun ak dife l la. Yon gwo chalè t ap boule moun, moun menm pran joure Bondye ki te gen pouvwa sou tout kalamite sa yo. Men atousa, yo te refize sispann fè peche. Tande, yo te refize sispann fè peche pou yo te fè lwanj Bondye. Etènèl adorab, Dye d'Abraham, Dye d'Izarak, Dye de Jakòb, nou egzalte non w, nou glorifye non w yon fason espesyal pou favè ke w fè nou aswè a. Nou kapab konekte ansanm. Alelouya, pou nou kapab wè katriyèm gode kalamite a. Ou va beni chak moun, chak sèvant, chak sèvitè ki gen opòtinite pou yo tande. Beni nou, Senyè, ki la, paske nou pa konn anyen. Men se bò kote w nou jwenn api, Senyè, pou nou kontinye a travay sa a. Nou sou priye w, Senyè, nou kwè nan prezans ou, nou kwè nan èd ou. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. Amèn. Yon lòt fwa ankò, Bondye beni e legliz lan yon fason espesyal ki toupatou e ayè k ap tande nou. Ke Bondye ki anwo nan syèl la kapab fè w gras e ede w konprann sa ki pral pase nan grand tribilasyon. Labib di, Labib di ke nan Revelasyon 16, vèsè 8, E a 9, Labib fè konnen ke katriyèm zanj lan vide gode pa l la sou solèy la. Sa te bay solèy la pouvwa pou l te boule moun ak dife l. Ak dife l la. Yon gwo chalè t ap boule moun. Moun menm pran joure Bondye, ki te gen pouvwa sou tout kalamite sa yo. Men atousa, yo te refize sispann fè peche yo. Ok? Yo te refize sispann fè peche pou yo te fè louwanj Bondye. Yo pa vle fè louwanj Bondye. Nou wè, apre tout sa ki te fin pase nan solèy la, nan e konferans avan yo, nou konnen ke gen e kòman e twonpèt te sone, solèy la te domaje, tout sa. E kounye a nou wè gen yon gode kalamite ki vide, ki se katriyèm gode kalamite an. Nou wè ke solèy la dekontwole. Solèy la dekontwole total. Solèy la pran brile lòm. E lòm te refize sispann fè peche. Nòmalman, se joure yo t ap joure Bondye. Yo pa t sispann fè peche pou yo te kapab fè louwanj Bondye. Nòmalman, e mè frè e sè, pa bliye ke aktyèlman, youn nan gwo pwoblèm ke lemond ap rankontre kounye a, nou konnen trè byen ke aktyèlman, e gen yon kowonaviris ki sou tèren an, k ap bay pwoblèm, ki fè tout gouvènman yo, avèk tout richès ke yo genyen, yo ajenou devan kowonaviris sa a. Nòmalman, nou konnen youn nan gwo pwoblèm ki egziste nan lemond aktyèlman, se yon pwoblèm klima, se yon pwoblèm klima. Zòn ki te fè fredi anpil, anpil, anpil ap fè cho. Zòn ki te fè cho anpil ap fè frèt. E tankou gon chanjman total k ap fèt nan klima. E yo aprann nou ke nan tan Noye se konsa l te ye, bagay yo t ap chanje, men lòm pa t janm wè anyen. Bagay yo t ap chanje, men lòm ki t ap fè sa ki mal yo, yo pa t janm konprann anyen jiskaske e Noye avèk fanmi l te antre nan bato a epi e yo pa t konprann anyen, dlo a te pote tout ale. Aktyèlman nou anfas yon chanjman klima. Chanjman klima sa a, e zòn kote ki gen anpil nèj, zòn kote ki gen lamè glase, zòn kote ki gen yon seri de mòn e an glas, yo fè konnen, alò nou konnen ke trè byen sa se nouvèl ki nan ki nan e jounal prèske chak jou, nòmalman, zòn sa yo kòmanse glasi ap fonn, mòn yo ap kase, tonbe nan lanmè, glasi ap fonn akoz chanjman klima. Men, nòmalman, sa se kòmansman yo ye, se kòmansman. Sa yo poko anyen nan sa k pral pase, sa yo poko anyen nan sa k pral pase. Labib fè konnen ke nan Revelasyon chapit 16 vèsè 8 a 9, Lè katriyèm zanj lan e vide gode pa l la, nòmalman Labib di l vide l sou solèy la, solèy la vin tèlman cho l pran brile lòm. Amèn. Li pran brile lòm, sa vle di solèy la vin gen yon pouvwa, li resevwa otorite pou l brile moun k ap viv sou tè a. Li di konsa ke yon gwo chalè t ap boule moun. Moun menm pran joure Bondye. Sa vle di apre tout e sa solèy la fin pran, solèy te nwa, lalin tounen san. Kounye a la, se dekontwole ke solèy la dekontwole, l pran brile lòm. E tèlman brile lòm, lòm t ap joure Bondye, yo pa t vle repanti. Yo fè nou konnen ke an 2005, an 2005, gen yon afè de, tande byen sa m ap di a, li trè enpòtan, yon afè de 40 mil moun mouri an Ewòp akoz de chalè. 40 mil moun mouri an Ewòp an 2005 akoz chalè. Men nou wè ke chalè sa yo, yo pa konpare avèk sa k pral genyen nan grand tribilasyon. Yo pa konpare avèk sa k pral genyen nan grand tribilasyon. Se sa k fè, li enpòtan, li enpòtan pou chak sèvitè, chak moun k ap chèche fas Bondye. Men frè e sè, nou rive nan yon moman, e nou kapab rele moman sa a moman apokalipstik. Moman apokalipstik. Sa k pase, se ke Bondye ap tann, tande, Bondye ap nèke tann lè a rive pou voye Jezi Kris nan nyaj yo pou vin resevwa legliz, epi pou l kòmanse lage kòlè l sou latè. E se sa k fè, mwen menm antanke sèvitè ou, mwen te di sa nan yon konferans ke m te fè deja, e nan menm 21 kalamite sou lemond apre anlèvman legliz la, paske se tèm sa n ap trete, se tèm konferans lan sa, 21 kalamite sou lemond apre anlèvman legliz. Nòmalman, Mwen te di konsa ke, e nòmalman, youn nan bagay ke tout moun dwe fè, tout moun k ap tann retou Jezi Kris, ou dwe fè tout sa ki depan de ou menm pou w viv yon vi de sanntifikasyon, yon vi de sentete. On fason, lè legliz la anlve, pou pa rete nan mond sa. Paske mond lan deja kondane, kon Labib di sa klè ke e mond sa deja kondane, paske yo va mete prens mond lan deyò. E lè Labib pale de prens mond lan, ou konn de kiyès li pale? Li pale de Satan, de Lisifè, moun k ap mache ravaje, tiye moun, k ap dejwe moun, e separe fami. Se sa k fè, mwen menm avèk ou, chak jou nou bezwen fè maksimòm efò de nou menm. Youn nan bagay ou bezwen fè se viv. Chak jou w ap viv, eseye viv li tankou dènye jou w t ap viv. Eseye viv chak jou w ap viv tankou se te dènye jou ke w t ap viv, e tankou demen si Dye ve pa pou ou, tankou w pa t ap ka viv demen si Dye ve ankò. Se sèlman grenn jodi a k pou ou, grenn sware a k pou ou. Ou bat pou viv grenn sware a tankou se li menm sèlman ou rete, ou pa gen lòt ankò. Lè w viv konsa, W ap fè tout sa ki depan de ou menm pou viv dwat. W ap chèche e ranfò nan Bondye, paske se sèlman Bondye ki ka ede nou. Men pou Bondye ede nou, fòk nou asepte e viv pou li. Fòk nou asepte viv pou li. Nou konnen travay la fèt deja. Jezi Kris mouri e a Gòlgota pou l te kapab e rekonsilye nou a Bondye, achte nou ankò, paske nou te esklav, Satan te kraze relasyon nou avèk Bondye, men Jezi Kris vin mouri pou l te kapab rekonsilye nou ankò avèk Bondye. Ebyen, plan travay sa yo, se yon seri de plan travay ki dwat yo ye. Tout sa k pral pase nan gran tribilasyon, yo se bagay ki dwat. Men, Bondye pwomèt, Jezi Kris pwomèt, nan Revelasyon 3, vèsè 10, li pwomèt l ap retire nou nan mond lan avan tout bagay sa yo gen pou vin nan mond lan. Li pwomèt l ap retire nou avan tout gwo eprèv sa yo ki gen pou vini sou latè. Ki sa katriyèm zanj lan fè? Katriyèm zanj lan vide gode pa l la sou solèy la. Sa te pwovoke solèy la e pou solèy la te ap brile lòm sou latè. Labib di nan vèsè 9 la ke chalè t ap boule lòm e lòm te pran joure Bondye. Ou ka konprann dimansyon ke limanite pral ye, ou ka konprann dimansyon ke lòm pral ye sou latè, kote lòm pral brile e y ap joure Bondye nan plas pou yo ta kriye, pou yo kapab repanti, nan plas pou yo ta kriye pou Bondye ta fè yo gras. Nòmalman se joure yo pran joure Bondye. Nan plas pou yo ta kapab mande Bondye padon, pou Bondye fè yo gras, pou yo te kapab sove, ebyen nòmalman Labib di nan plas pou yo ta pou yo ta kapab repanti, nan plas pou yo te kapab repanti, yo pa repanti, se joure yo joure Bondye pito. Legliz, Bondye beni w yon fason espesyal. Se yon plezi pou mwen aswè a pou m te kapab wè ansanm avèk ou katriyèm gode kalamite a. Kisa kalamite sa fè? Li fè solèy la brile lòm sou latè. Kisa w pral fè si tout fwa ou pa ta ale nan anlèvman legliz? Kisa w pral di si tout fwa ou pa ta ale nan anlèvman legliz? Kisa w pral fè a solèy la lè sa? Si tout fwa ou pa ta gentan mouri, paske gen anpil bagay k ap pase sou tè a, nòmalman si tout fwa ou ta rete toujou, kisa w pral fè lè solèy sa pran brile lòm sou latè? Kisa w pral fè si w pa ale nan anlèvman legliz? Kisa w pral di? Fè tout sa ki depan de ou menm, chèche Bondye, nenpòt jan sa ta ye. Nenpòt jan sa ta ye, bat pou sèvi Bondye dan ladwati. Chèche gen nati Bondye. Chèche gen nati Jezi Kris. Ou konn, ou konn, ou konn sa sa vle di nati Jezi Kris. Jezi Kris te sou bwa kalvè. Pandan l pral mouri, li mande padon pou nèg ki te asasinen l yo. Pandan l pral mouri, li mande padon pou moun ki te asasinen l yo. M swete ke ou chèche, nou chèche nati Kris yon fason lè legliz ap anlve pou yo kapab rankontre nou antanke moun ki dign pou ale avèk Senyè a. Legliz Bondye beni w yon fason espesyal. Se te yon plezi pou mwen aswè a pou m te kapab wè ansanm avèk ou e katriyèm gode kalamite a. Fè tout sa ki depan de ou menm. Pa kite gran tribilasyon jwenn ou sou tè a. Pa bliye, nou pa konn ki jou ni ki lè sa va rive, paske anlèvman legliz kapab fèt a nenpòt moman. Si w di w ap fè yon ti tranpe nan peche toujou, si w di w ap fè yon ti benyen nan peche toujou, epi lè a pran w deyò, ou tou pèdi. Degaje w, fè maksimòm efò w, lè legliz ap anlve, pou w kapab anlve, pou w ale, pou gran tribilasyon pa jwenn ou sou tè a. Paske gode kalamite yo pral tèrib sou limanite, lòm pral gen anpil pwoblèm. Ke Bondye beni w, ke gras kouvri w yon fason espesyal. An nou priye pou nou kapab tèmine. Se te yon plezi, yon favè pou mwen, pou m te kapab wè ansanm avèk ou katriyèm gode kalamite a. Ke Bondye beni w, ke gras kouvri w. An nou lapriyè. Adorab Dye d'Israyèl, L'Alpha et l'Omega, ou menm ki geri, ou menm ki restore, ou menm ki blese, ou menm ki geri, ou menm ki desann moun, ki moute moun, ou menm ki bay lavi, ki retire lavi. Mwen mande w tanpri, o non de Jezi Kris de Nazarèt, ou va pran kontwòl, Senyè, konferans sa. Ou va fè moun, Senyè, ke ou vle tande yo. Se yo menm, Senyè, ki va tande konferans sa. O non de Jezi Kris. O non de Jezi Kris. O non de Jezi Kris. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke chak moun ki kapab tande konferans sa, yo kapab beni dan le non presye Sovè Jezi Kris. Amèn, amèn, amèn.